èske w pran l? M pa pran kòb, bon, Donk, ou pran kòb la vre, senatè? Non, li klè, wi, li di w li pran kòb la li menm. Si m pran la, Senatè, sa w ap di la trè grav, wi. Non, li pa grav, li pa grav. Li jistifye, li konsyan. Sa rele koripsyon, wi, senatè. Non, kite li, kite li, kite li. Poko rive la, poko rive la, poko rive la. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Il a travaillé pour obtenir cet argent, donc voilà. Le sénateur Kedler Augustin, dont le nom est cité, a toujours nié avoir participé à cette opération. Il dément avoir reçu de l'argent des mains du Premier ministre nommé Fritz William Michel. Eh ben, on va en parler, puisque hier, quand j'ai reçu à cet espace le sénateur Jean Renel Senatus, suivi du sénateur Sorel Jacinthe, Kedler Augustin a insisté pour apporter des démentis à ces allégations. On va en parler ce matin et avec vraiment, hein, le sénateur Kedler Augustin. On va le faire sans langue de bois ce matin. On l'espère en tout cas. Merci à vous d'être fidèle à l'écoute de cette rubrique. Eseye ensiste pou nou jwenn Kedler Augustin. Natirèlman, nou sot jwenn misye e kominikasyon an sot tonbe. E èske se yon pwoblèm o nivo de liy yo? Antouka, n ap ensiste o nivo de la reji. Men an atandan, kisa pou nou note? Se ke pawòl sou kesyon lajan, sou kesyon lajan ki ta bay 100 000 dola ameriken a de senatè, nou tande ke gen plizyè moun non yo site ki demanti ki se pa sa. Alò fò m di nou se la a wi, e yon nèg tankou Ana, senatè Ana Cassy Jean Hector, gen de vire lang senatè a pa t ap ban nou, m si de sa. Senatè Ana t ap di wi monchè yo ba l tan kòb li pran l, li sèvi avè l. Ou konprann? Bon si w betize, Ana te ka menm tou di w kisa l fè avèk pa l la, ou wè. Men aprè sa lè se lòt entèlektyèl yo, li yon ti jan pi difisil paske ou gen yon sòt de zigzag k ap fèt sou kesyon sa a. Bon, mentnan, vrè ou fo, èske kòb la te bay? Si gen youn ki di ke l jwenn li, sa vle di ke l te bay. Oke? Sa vle di ke Willo Joseph, m pale a Willo Joseph yè, hein, m pale a Willo Joseph, men misye di m l ap, li an deplasman pou Repiblik Dominikèn jodi a, se sa k fè ke l p ap ka pale avè m maten an, oke? Men, se klè ke Willo Joseph pran kòb li a. Dayè, misye presize ke li menm, poukisa pou l pa ta pran kòb la? Y ap bay yon kòb, li pran li. Li di w sèl si e ta kòb, kòb kidnaping, kòb asasina, bagay konsa. Bon, sof ke, evidaman, li pa di l te mande ki kòb kòb la ye, paske, konprann. Ou gen dwa di w p ap pran kòb kidnaping oubyen asasina, men lè yo ba ou l, èske w sonje pou w mande ki kòb li ye? Ou konprann? Sa vle di ke se jis mete nan pòch. Bon, antouka, omwen genyen sa kòm eleman. Senatè Kedler Augustin, an pasan, pandan m ap fè ti rale sa a, kou w jwenn yon lòt telefòn pou rele nou. Ou konprann? Paske ou gen 2 liy, nou pa ka jwenn ou sou tou lè 2 liy. Sa vle di m pa kwè tou lè 2 telefòn ou ta kapab dechaje an menm tan. Dotan ke w te konnen ou pral envite, anplis se ou ki solisite l. Donk sa vle di ke fòk ou fè yon fason, menm si se mwen menm ou rele dirèkteman sou telefòn pa m, e ke m mete w an onn apati de teknik pa m sou telefòn pa m, fò w fè l, oke, paske 2 liy ou yo, pèsonn pa ka jwenn ou sou yo. E m pa ta renmen ke se konsa sa pase maten an. Wi, men m te vle kanmenm atire atansyon nou sou sa, oke, se ke dispozisyon ki pran pou bay kòb la, yo di ke dabò genyen reyinyon ki fèt, reyinyon ki fèt, e senatè ki pran sou responsabilite l pou reyinyon an te fèt lakay li a rele Wilfrid Gelin, Wilfrid Gelin de Plato Santral. Ok. E kòb la vini vèt kou po, tou kale. Ok. Donk, le suivant, chak moun vini 100 000 dola ameriken. 100 000 dola ameriken jodi a, m ap siyale nou, se pa yon ti montan. Men kite m fè kè nou kase. E lajan sa a, se pa pi gwo lajan ke de palmantè mande pou fè de bagay. Pa egzanp, sou Seyan, gen senatè ki te mande 15 milyon de goud pou yo te vote. Ok. E si jodi a, si w gade 15 milyon an, epi ou konn sa k bèl nan sa m ap di a la, se ke Senatè ki te mande 15 milyon de goud yo, yo fè pati de moun ki di yo pa t pran lajan jodi a. Ok? Donk, n a retounen sou sa, piske senatè Kedler Augustin la. Senatè, ki pwoblèm telefòn n ap bay konsa la a? Ah, jeneralman, kote m nan toujou gen difikilte, men m eseye rele tou pandan nou pa ka jwenn mwen. Non, m te gentan parye sou ou, wi, m te gentan di ke w p ap fè sa. M te gentan di w p ap fè sa, wi. Wè. Kouman nou ye, frè m? Eben, nou la, n ap kenbe. Mwen salye w, Valery, mwen salye tout oditè peyi Dayiti. E yon salitasyon patikilyè pou moun Nòdwès. Ok. Kite m di w, senatè, e se vre ke yè ou te fè yon ti bat bouch avèk Marie Lucie pandan kèlke minit. E pandan emisyon ap fèt avèk Jean Renel Senatus, plis de presizyon ke Sorel Jacinthe vin pote, ou te twouve ke li te enpòtan pa rapò a yon seri de ensinyasyon oubyen de atak pèsonèl, dirèk, etsetera, vi ke non site, pou ke w te pote klarifikasyon. E, men avan, m pa vle destabilize w, men èske w konnen Willo Joseph di l pran kòb la li menm? Wi, mwen konnen sa. Mwen wè sa nan mesaj Ok, ok. maten an. Ok. Men ki jan, non m pale avè l tou wi, men ki jan ou menm ou apresye, m ta ka di, ave senatè Willo Joseph la? Ebyen, li gen kouraj, li fè ave, li di sa l konnen, sa k verite, sa k nan, sa l te fè efektivman. Ok. Ok. Kounye a nan ka pa w la, e nou pral gade jenèz kesyon an, paske fò nou fè moun yo konprann li. Senatè Willo Joseph pa pase pa kat chemen li menm, ok? Men kounye a, sa ki di, se ke genyen planifikasyon pou ke yon reyinyon te fèt, plizyè reyinyon te fèt, etsetera. E konfizyon, e se petèt sa ki pa t an favè nou ki di nou pa t pran kòb la, se paske gen nan nou ki di reyinyon te fèt, gen nan nou ki di reyinyon pa t fèt. Finalman, laverite se ke reyinyon an te fèt. Donk, moun ki di reyinyon pa t fèt yo, m ba w garanti, e yo fè fos wout. Oke? Paske gen konfimasyon ke reyinyon an fèt. E m kwè ou menm tou ou te konfime ke gen reyinyon fèt. Ou te nan reyinyon oubyen ou pa t la? Wi, m te parèt nan yon rankont. Ok. M di sa deja sou Marie Lucie Bonhomme. Non, pa gen pwoblèm. La se yon lòt emisyon n ap fè nèt, senatè. Rankont sa te fèt lakay, se li ki te fèt lakay senatè Wilfrid Gelin an? Wi. Ok. Men, ann di ke yo envite w nan yon reyinyon, senatè. M sipoze w konn objè reyinyon an, poukisa reyinyon an t ap fèt? Anfèt, mwen, sou dosye ratifikasyon premye minis lan, premye bagay pou m di w Valery Numa, peyi a konnen kisa ke m te di deja. E m kwè ke peyi a konnen tou, lè m di yon bagay, se li m ap kenbe jiskobou. M pa nèg k ap al fin fè yon pil deklarasyon frakasan, m di bagay epi lè m rive, yo wè m fè yon lòt bagay. E mwen te, jeneralman, kòm m te toujou trè remonte pa rapò a pouvwa a, mwen te fè yon egzijans sou polisye ak komisarya Latòti. Epi yon lòt egzijans ke m pa t tèlman pale anpil de li, men pa erè m vin pale de li kanmenm lè m kòmanse fache, ki se yon kesyon otorizasyon pou yo fè yon waf onivo Pòdepè. E m te trè tranchan lè m ap pale de sa kòm dabitid, e m te di yo te mèt fè tout sa w kapab depi yo pa fèt. E m te di ke yon ansanm de bagay, gen nan yo k pou fèt avan, gen nan yo k pou fèt aprè, gen nan yo m pa menm panse ke yo kapab fèt kòm palmantè, m ka toujou batay premye minis sou ka yon kout men nan yo tankou Kafou Jòf kote l ka rive l ka rive. E m te mete komisarya a avèk otorizasyon pou konstriksyon waf Pòdepè a kòm bagay ke m dwe genyen avan. E m sonje emisyon m te fè nan Scoop, mesye yo te yon ti jan pa kontan ke m pa wè peyi a, yo di m ke m redui bagay la a Nòdwès, se pa sa, gen bagay ki ka fèt, m di non. Mwen pa mande bagay ki ekstraòdinè tankou yon nèg k ap chèche laptit bèt tankou pou fè wout, pou fè lopital. Se de bagay ki la deja siyen, yo ka siyen pou yo bay li, men pou yon komisarya se pa mwen ki pou t ap mande sa. Gen lòt bagay, men sa yo se bagay ki pou fèt avan. Donk mwen te toujou trè remonte, mwen rankontre premye minis lan, mwen rankontre l plizyè fwa, nou pale, men toujou trè strik, men avèk yon minimòm delegans pou m di ke monchè, pwoblèm lan se pa avèk ou menm dirèkteman paske nou jwenn nou kòm an jeneral avèk yon lo de fristrasyon. E a chak konvèsasyon m kwè ke se fristrasyon m yo m toujou bay, ensatisfaksyon m de jan pouvwa a jere e ke malgre enkonpreyansyon tou lè m fè kritik kòmsi yo konprann ke se mwen k pa bon, alòske sa m te di yo se la yo ye. Epi m di m, se dil mwen fè, pwen ba, fòk ou kareman, si w pa ka fè sa, ou pa ladan. Men li te toujou di m l ap fè yo. Lè jou ap avanse, yo pa janm fèt. Donk, mwen vin gen yon atitid, mwen detache m. E paske n gen ti tan devan nou ki fè m kite w ap avanse konsa. Wi, mwen vin gen yon atitid, mwen detache m, e lòske kòlèg yo rele m, yo di m nou gen yon rankont, e Jakito dabò, li rele m, li pa t la, li rele m, li di m nou gen yon rankont, èske m prale? M di monchè, m pa pral nan okenn rankont, m p ap pran pa. Ok, donk se Jakito ki te enfòme w de rankont lan. E aprè sa, kòlèg Joe John di m, kòlèg, èske w ap vini? M di, a, m pa menm enterese vini, m p ap vini. E c'est à partir de ce moment que. Nou nan ki peryòd la, senatè, pou moun yo sitiye yo? Menm jou a, menm jou a, menm jou a. Nan ki jou? N ap pale de ki jou? Yeah, mwen pa sonje. Se Non, nan ki dat nou ye la? Nan ki dat m byen gade? Non, men on jou avan seyans lan. A, on jou avan seyans lan? On jou avan seyans lan. Ok. Lè PM lan di m, men li rele m, li di m, senatè, e nou gen yon rankont avèk GPRD wi. M di PM, m pa gen, m p ap vini. Epi li di m poukisa, m di non, ou pa ka rele.